tout zanmi se te Click You, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout ok. Jan ke nou di nan tit videyo a, pa janm achte yon laptop san ke ou pa gade videyo sa. E pa sèlman gade, aprann de videyo sa. Nan videyo sa, nou pral esplike ou lè ke ou bezwen achte yon laptop, kisa ou sipoze pran an konsiderasyon. M pa bezwen defini yon laptop pou nou, tout moun nèt konnen kisa ki yon laptop deja, ki travay yon laptop kapab fè. Ki travay yon laptop kapab fè. Sa se yon laptop. Petèt, ou menm ou ka gen nan plan w pou achte youn, oubyen swa pou ou, pou yon zanmi kèlkonk. Anvan ke w achte l, gen kèlke choz ou sipoze pran an konsiderasyon, e sesi di, se sa yo ke nou pral gade ansanm. Avan menm mwen rantre nan konsiderasyon yo, kite m di w mèsi pou sipò w ba nou sou kanal sa a. Nou pa genyen lò e dyaman pou ke n ta ba ou, men sèl sa n kapab di w, mèsi. Mèsi pou chak grenn pataj ou fè, mèsi pou chak grenn kòmantè, mèsi pou chak grenn like, abòne ke nou jwenn sou kanal sa a. Se sipò w ki pral pèmèt kanal la avanse pou pi devan. Chak fwa ke nou monte pou n fè yon videyo, se pa rapò avèk sipò w, pa rapò avèk fason ke w ankouraje nou ki fè nou kapab sakrifye tan nou pou nou fè videyo pou ou. Nou di w mèsi pou sa. E si ke w ap gade videyo sa, ou potko gen chans abòne avèk chèn nan, ou kapab pwofite kanal la, abòne ansanm avèk nou. Chak fwa ke nou moute yon videyo, w ap gen chans jwenn li si ke ou aktive klòch notifikasyon an. Karakteristik w ap bezwen pou achte yon laptop. Yon laptop. W ap bezwen genyen anviwon 5 karakteristik sa yo nan men w pou kapab achte yon bon laptop. Premye karakteristik w ap bezwen, se sa ke n ap rele yo karakteristik pèsonèl. Lè m pale de pèsonèl, m vle pale de pwòp tèt ou. Premye kesyon ou sipoze poze avan menm ou pran desizyon pou al achte laptop la, se kisa m pral fè avèk laptop sa? Pou ki rezon mwen pral achte l? Tande wi, se pa sèlman ou pran kòb ou met nan pòch ou, epi ou pran wout ou al nan mache, ou jwenn yon bèl laptop, epi ou pase, sa pral depan depi pòch ou rive, ou peye li. Non. Ou sipoze poze tèt ou kesyon, laptop sa m pral achte la, pou kisa m pral achte l, pou ki rezon m pral achte l, kisa m pral fè ansanm avèk li? Nan moman aktyèl ou pral achte l la, kisa ou genyen, ki nesesite ou genyen ki fè w pral achte l? E nan moman k ap vini yo, ki lòt nesesite ou kapab genyen ankò pou itilize laptop sa? Depi ke ou kapab fè definisyon pèsonèl ou de ki itilizasyon ou pral fè avèk laptop sa, la w ap kòmanse gen yon pis de ki laptop ou pral chèche pou achte. E apati de karakteristik, lòt karakteristik m pral ba ou yo, ou menm w ap wè ki nesesite ke w ap bezwen, ki laptop ke w ap bezwen. Apa de karakteristik pèsonèl ou. Karakteristik pèsonèl la, ankò yon fwa, se defini pou ki rezon, pou ki bi, pou kisa ou pral achte laptop la, pou kisa w bezwen yon laptop. Dezyèm, ok, anvan m pase nan lòt karakteristik yo, kite m di w, m ap defini karakteristik pèsonèl yo. Karakteristik pèsonèl yo, nou kapab divize yo an 3 pati. Kite m di w. Nou kapab di gen yon pati ki se yon pati bazik. Lè m pale yon pati bazik, pa egzanp, gen moun ki gendwa bezwen yon laptop, se mezi ke pou l kapab ouvri dokiman sou entènèt, pou l kapab pataje, gade videyo sou entènèt, gade fim sou entènèt. Se poutèt sa sèlman li gendwa bezwen yon laptop. Moun sa yo, nou kapab baze yo, yo gen yon nesesite pèsonèl bazik. Sa di yo pa gen gran choz yo pral fè avèk yon laptop. Lè sa a, karakteristik pi devan m pral bay yo, w ap wè ki laptop ki ap koenside avèk nesesite ou. Nou gen dwa di tou gen karakteristik pèsonèl entèmedyè antre bazik, pwofesyonèl, nou kapab di sa k nan mitan an, se yon entèmedyè, kòm se yon karakteristik mwayèn. Pa egzanp, ou menm ki lekòl, ki ap fè anpil devwa, nou kapab di ou tonbe nan karakteristik mwayèn nan. Ou menm ki petèt kapab telechaje yon mizik, yon videyo sou laptop ou, ou kapab swa ap pataje Word, Excel, PowerPoint sou laptop ou, lè sa a, ou tonbe nan sa k rele karakteristik mwayèn w ap bezwen pou w kapab achte yon laptop. E si ke ou se yon pwofesyonèl k ap itilize laptop, tankou swa pou fè design grafik, swa pou edite videyo, swa pou edite mizik, w ap bezwen yon laptop ki gen yon karakteristik pwofesyonèl la sou li. Yon karakteristik pwofesyonèl, sa vle di ou se yon moun ki pral bezwen yon laptop ki gen kapasite pou reponn avèk nesesite w yo. Ok, pa la ou ka defini tèt ou nan ki kategori pèsonèl ou ye. Èske ou se yon bazik, yon moun ki bezwen yon laptop pou itilize sèlman sou entènèt, tande mizik online, fè tout sa w ap fè online? Lè sa a, ou fè pati de bazik. Si ke ou se yon moun ki ap bezwen pou edite devwa, travay kèlkonk sou yon laptop, ou fè sa k rele de yon karakteristik mwayèn. Si ke ou se yon pwofesyonèl de design, w ap bezwen pou edite mizik, videyo e dòt choz ankò, ou fè sa k rele yon, ou gen sa la ou nan pati karakteristik pwofesyonèl la. Sa a se pou moun. Kounye a ann antre egzakteman nan laptop la. Yon laptop genyen anviwon 4 karakteristik bazik ke sa ou pa ka rate yo si w bezwen yon laptop. Premye sa ke ou bezwen nan yon laptop, se sa k rele CPU, oubyen yo rele l pwosesè. Nan lang panyòl la yo rele l procesador. Sa a li menm, li konsidere menm jan avèk sèvo yon moun. Se sèvo konpitè a, se sèvo laptop la. Kidonk, premye karakteristik ou sipoze pran an liy de kont lè ke ou pral achte yon laptop, se ki pwosesè ki sou li. Si pou m ta defini pwosesè yo pou ou, sa kapab pran m yon bon ti tan. Men m ap di w sou mache a gen sèlman anviwon 3 pwosesè ki, 3 fabrikan pwosesè, ki se Intel, C E CMD avèk youn ki rele Ryzen. Èske gen youn ki pi bon ke lòt? Pa vrèman. Se 3 konpayi, yo an konpetisyon. Chak fwa youn sòti yon jenerasyon, lòt la sòti yon jenerasyon tou. Kidonk, men, si ke m ap ankouraje w, m kapab toujou ankouraje w achte Intel, pwosesè Intel. Pwosesè Intel yo, si ke ou nan entèmedyè, nan karakteristik bazik yo, tankou moun k ap gade sou sèlman videyo sou entènèt kèlkonk, ou kapab achte pou le moman yon pwosesè Intel i3. I3, katriyèm, senkyèm jenerasyon, sa pa pwoblèm. i3. Lè sa a, w ap ka gade ti videyo sou entènèt la san pwoblèm, e pataje e chat sou entènèt la san pwoblèm, avèk yon i3. Si ke se AMD ou deside, AMD ou kapab pran yon A9. A9 li ekivalan avèk i3. Si se Ryzen ou chwazi itilize, ou kapab pran yon pwosesè A7. Sa se pou, non, A7 non, pran yon A5 pito. Yon A5 li ekivalan a i3, li ekivalan a A9. AMD A9, Intel i3, Ryzen A7, A5, dis-je. Sa se pou ou menm ki deside achte yon laptop pou itilize sèlman sou entènèt. Si ke se pwofesyonèl, se nan klas mwayèn ke ou ye, tankou moun k ap fè devwa sou Word, Excel, PowerPoint, w ap edite, w ap pataje, w ap sere done, w ap bezwen yon pwosesè ki plizoumwen nan Intel i5. I5, sizyèm, setyèm jiska nevyèm jenerasyon, sa p ap deranje anyen nan travay ou gen pou fè. Si ke ou se mwayèn, w ap bezwen yon I5. Yon se AMD, w ap bezwen yon A9. Nan I5, w ap bezwen yon A7. Si se pwofesyonèl ou ye, la w ap bezwen yon I7 pou pi piti. W ap bezwen yon I7. Nan AMD, w ap bezwen yon A10. Wi. Nan Ryzen, w ap bezwen yon A8. M panse la nou konprann pati pwosesè yo. Sa se premye karakteristik yon pwofil yon moun ki bezwen achte yon laptop, ou sipoze gade ki pwosesè ke laptop la itilize. Pwosesè a se li menm ki sèvo machin nan. Sa vle di se li menm ki ap panse, ou wè sèvo w, se li menm k ap dirije w, se li menm k ap di w kilè pou leve pye w, se li menm k ap di w kijan pou. Si w gen yon bagay k ap fè w mal, se sèvo w k ap di w. Enben, se menm jan konpitè a li menm li genyen sèvo li ki rele CPU, pwosesè. San yon bon sèvo, ou p ap fonksyone byen. Se menm jan tou, si konpitè la, laptop w ap achte a, li pa gen yon bon sèvo sou li, yon bon pwosesè sou li, li p ap fonksyone byen paske se sèvo a ki ap distribiye tout enfòmasyon, ki ap pase lòd, ki ap fè tout jès ou kapab wè yon kò moun ap fè, se menm jan machin nan tout, tout sa ke machin nan gen pou l fè, se sèvo a ki pou pase lòd fè sa. M panse nou konprann kisa ki pwosesè machin nan pou nou pran l an liy de kont. Pwosesè a, li idantifye pa HZ. Dezyèm karakteristik ou sipoze pran pou machin ou an, se sa ki rele memwa RAM yo. Memwa RAM, anpil fwa nou vle konpare yo avèk disk dur machin nan. Se pa menm jan avèk yon telefòn selilè, w ap mande konbyen memwa ke l genyen, ki tan. Wi, sa ke ou sipoze pran an konsiderasyon, se memwa RAM nan. Memwa RAM machin nan, li pa yon, kòmsi yon memwa ki sovgade oubyen ki kote ou kapab sere enfòmasyon. Non. Se pa wòl memwa RAM machin nan. Se pa sa l fè. Pou m ta byen esplike w memwa RAM, ban m pran yon egzanp. Memwa RAM nan, se yon sòt de pon ke l ye. Yon pon ki relye antre pwosesè la avèk disque dur machin nan. Sistèm kote ke ou sere dokiman yo. Memwa a, li jwe wòl yon pon. Sa vle di, tout enfòmasyon ke pwosesè a li menm li vle pataje, li pase dirèkteman pa memwa a. Sa vle di, san memwa a, p ap ka gen trafik ki pou fèt, ki pou rive nan disque dur la. Sa vle di, tout enfòmasyon ki vle pase, CPU a lanse enfòmasyon an, memwa a li enfòmasyon an, li trete enfòmasyon an, epi pou l voye l bay kote ke swa nan ekran an, pou l voye l swa kote ou pral tire l la kèlkonk. Menm pou jou pou w ale sou entènèt, memwa a, CPU machin nan voye enfòmasyon di memwa a ke w bezwen al sou entènèt, epi memwa a li menm, li jwe fè wòl entèsesè pou ke li konekte w avèk entènèt kote ke w bezwen an. Kidonk, sa vle di, si memwa a se yon pon ke li ye pou machin nan, ebyen w ap bezwen genyen bon memwa pou kapab trete kantite enfòmasyon ke w ap genyen k ap sikile yo. Èske nou konn wè genyen blokis nan lari a? Pa egzanp, nan lari fizik lè w ap mache, sa k fè gen blokis? Se paske kantite machin ki ap vini, ki vle pase an menm tan, wout la twò piti pou yo. Sa vle di, yon machin oblije pèdi yon tan pou l bay yon lòt pase, lè sa kantite machin ki vin ap pèdi tan vin kreye sa ki rele blokis. Se menm jan tou pou konpitè a. Yon konpitè kapab lan nan men w pa apati de kantite enfòmasyon ke w ap trete sou li e memwa ki pa reponn. Chak fwa ke pa gen kantite memwa, sa vle di pa gen yon gran pon an pa laj, wout la pa anpil, chak enfòmasyon oblije pran tan pou yo pase youn aprè lòt. Men lè ke ou gen kantite enfòmasyon, Lè sa a, lè w gen kantite memwa sou laptop ou oubyen sou konpitè w, enfòmasyon yo pase avèk plis fasilite, ou gen yon machin ki pli, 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 ki kapab plis rapid nan men w. Men, pandan m ap pale de rapidite a, memwa, ou gen dwa gen kantite memwa, machin ou an still lan. Sa pral depan de pwosesè a, sa pral depan de sèvo machin nan. Tan sèvo machin nan pran pou l voye enfòmasyon an bay memwa a, ebyen, tan sa a, menm ke te gen yon gran, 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 gran wout, lè sa a, enfòmasyon nan kapab vrèman difisil pou l pase de fason rapid paske machin nan li menm, memwa machin nan pa voye enfòmasyon yo rapid. Si ke ou se yon, ou fè pati de karakteristik bazik yo, pou memwa, w ap bezwen omwen 4 jiga sou laptop ou a pou le moman. Avèk 4 jiga, sa vle di w ap achte, si w pral achte laptop la, premyèman, w ap gade si w fè pati de bazik, w ap bezwen yon pwosesadè i3, w ap bezwen pou pi piti 4 jiga sou li. E de la, apati de 2 karakteristik sa yo, w ap kòmanse gen yon bon laptop nan men w pou navige sou entènèt san pwoblèm. Twazyèm karakteristik n ap bezwen, n ap bezwen sa ki rele, donk, ke m fini avèk karakteristik pou memwa RAM nan. Si ke ou se nan pati mwayèn nan ke ou ye, tankou moun ki lekòl, k ap fè devwa, k ap edite kèlkonk, w ap bezwen pou memwa pou pi piti, w ap bezwen 8 jiga RAM de memwa sou konpitè w la, yon fason ke pou machin ou an kapab gen yon balans antre pwosesè la e memwa RAM nan. So, nan klas mwayèn, w ap bezwen yon pwosesè ki se yon Intel 5, w ap bezwen 8 jiga de memwa, lè sa a w ap kòmanse gen yon konpitè nòmal. Si w ke se pwofesyonèl ou ye, pou pi piti, w ap bezwen 16 jiga memwa sou konpitè w la. Pou pi piti, 16 jiga. Men l ka 32, etc. Pa avantaj ou genyen nan laptop, memwa ke w achte laptop la ansanm avè l la, ou ka gen posibilite pou w chanje yo. Sa vle di si w ta achte yon memwa, yon laptop ak 4 jiga de memwa, ou wè l ap ba w pwoblèm, ou ka chanje l, ou mete yon 8 sou li. Ou ka chanje l, ou mete yon 16 sou li. Sa pral depan. Paske genyen ki pa admèt, ki p ap sipòte plis ke 8, ki p ap sipòte plis ke 16. Sa vle di lè w ap achte yon laptop, ou sipoze pran an konsiderasyon èske m ap ka ajoute plis memwa sou li an ka ke m ta bezwen. Èske ou kapab ajoute plis sèvo, pwosesè sou machin ou an? Non. A pwosesè w achte la, se sanse li menm ke li pral fonksyone pou tout lavi li. Pou nou kontinye, twazyèm karakteristik w ap bezwen pou w achte yon laptop, w ap bezwen sa ki rele disque dur la. Disque dur la, nou kapab konsidere l tankou, kòman m ta di sa, tankou yon chanm, yon achiv. Se la ke ou sere tout enfòmasyon, se la ke tout sa w genyen w ap sere anndan laptop la, se nan disque dur la w sere l. Tout enfòmasyon sere apati de disque dur la. Sa vle di si yon moun vini, li vin vòlè enfòmasyon anndan yon konpitè, kèlkeswa gwosè konpitè a te ye, ou kapab wè l annik antre anndan konpitè a, li pran disque dur la epi li fè zèl. Sa vle di li konnen tout enfòmasyon ke l ap bezwen yo, l ap jwenn yo anndan disque dur la. Si ke ou se yon moun ki fè pati de klas mwayèn e karakteristik mwayèn yo, w ap bezwen genyen anviwon 200, 256 jiga jiska 320 jiga sou konpitè ou. Lè sa a, w ap navige sou entènèt san pwoblèm, ou ka menm telechaje foto kèlkonk sou telefòn, sou laptop ou san pwoblèm. Lè sa a, w ap gen yon laptop ki nòmal nan men w. A 256 jiska 320 jiga, w ap kapab sere tout sa ke ou vle, navige sou entènèt san pwoblèm si w se yon moun ki fè pati de karakteristik mwayèn yo. Karakteristik mwayèn, w ap bezwen yon Intel i3, w ap bezwen 4 jiga de memwa, w ap bezwen yon laptop ki genyen 256 jiga SD sou li, oubyen 320. Si ke ou se yon moun ki fè pati de karakteristik mwayèn yo, tankou ou etidye, w ap etidye, w ap sere dokiman, w ap edite dokiman, w ap bezwen genyen yon disque dur ki evalye a anviwon 500 jiga. Pou pi piti, 500 jiga. 320 jiska 500 jiga. Ok? De 320 jiska 500 jiga, lè sa ke w ap kapab travay, sere dokiman w, edite dokiman w san pwoblèm. Si ou fè pati de klas mwayèn, karakteristik mwayèn yo, w ap bezwen disque dur 320 jiska 500 jiga. W ap bezwen yon Intel i5, ki se yon pwosesè, w ap bezwen 8 jiga RAM. Pwosesè i5, RAM 8 jiga, SD ki se disque dur, w ap bezwen 320 jiska 500. Si ke se pwofesyonèl ou ye, w ap bezwen de 500 jiga a kote ou ka achte. De 500 jiga, terabayt, 700 jiga, eksetera. Kantite jiga ou kapab achte a, ou kapab mete l sou konpitè ou, paske lè ke pou sovgade yon videyo, pou edite yon videyo, sa mande anpil, anpil espas pou sere yo. Twa karakteristik sa yo, san yo, ou pa kapab achte yon laptop, ki se pwosesè laptop la, memwa RAM laptop la, disque dur laptop la, disque dur laptop la, sa fè twa. Disque dur la, bon, m pa bezwen defini pou ou, paske gen plizyè tip de disque dur, jiska prezan nou ka pale de disque dur, epi gen yon disque dur tou, yo rele disque dur solid. Disque dur solid la, sèl sa ke l genyen, li pli, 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 pli rapid ke disque dur nòmal nou ap itilize nan tan aktyèl la. Sèlman, pa egzanp, yon disque dur 216 jiga, yon disque dur solid, yon disk solid 216 jiga, li kapab ekivale avèk yon disque dur 500 jiga pou le moman, paske rapidite li anviwon 20 fwa pli ke disque dur nòmal la. Sa vle di, ou menm, ou kapab deside, w ap achte disque dur solid oubyen w ap achte yon disque dur nòmal avèk machin ou an. Sèlman, ou bezwen yon disque dur ki kapab gade enfòmasyon ke ou pral itilize yo. Si ou moun k ap sere anpil enfòmasyon, w ap bezwen gwo disque dur sou machin. Lè m di gwo a, se pa gwo, gwo, gwo disque dur non, se kapasite disque dur a ki evalye an gigabyte. Katriyèm karakteristik w ap bezwen nan laptop la, pou n fini, w ap bezwen pran an konsiderasyon port laptop la. Lè m di port, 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 port laptop la. Sa yo, se tou sa yo. Sa yo, yo rele yo port. Port laptop la. Poukisa w oblije pran port sa yo an konsiderasyon? An depi de fizik laptop la, ou gade laptop la, premyeman devan zye w, ou renmen fizik li, jan ke l prezante, ou renmen ni, w ap bezwen gade port sa yo. Poukisa w oblije gade port sa yo? Selon itilizasyon ke w pral fè, tout laptop yo pa vini avèk menm port. Genyen ki vini avèk port diferan. Imajine w ou gen dwa gen yon laptop, ou se moun k ap itilize memwa USB, USB. Ou bezwen konekte yon USB nan laptop ou a, pa genyen pò pou konekte l. Lè sa a, laptop la ou kapab achte l pou sèvis ou te vle pou l ba ou a, li pa ka ba ou l paske pa gen kote pou konekte memwa. Ou se yon moun ki ap tande mizik ki gen kote, pa egzanp, yon jack 3 milimèt. Si ou pa gen tou jack sa nan laptop la, ou se mizik ou te vle tande oubyen ou te konn pral itilize kas, lè sa, kas ou te genyen an, ou pap ka konekte l nan sa paske li pa gen tou jack sa. Li pral mande pou genyen konvètisè, eksetera. E sa k fè ou pran sa yo an konsiderasyon, sa pral depan de ki tip de pò ou ap bezwen nan machin ou an. Pò yo, yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou pran yo an konsiderasyon, apa de karakteristik fizik machin nan, pò sa yo, fò gade byen sa ke ou pral itilize yo, èske w ap jwenn kote pou konekte yo. Paske tout koneksyon yo, se nan pò yo yo ap fèt. Ok? Ou kapab pran osi kont de ki chajè li pran. Non sèlman chajè yo, gen chajè ki vini nan tou plog lakay ou, gen dwa pa jwenn kote pou konekte yo, paske yo pa konvansyonèl avèk zòn ou an, zòn kote ke ou rete a, zòn Amerik la, oubyen zòn Latin nan, oubyen zòn Afrik la. Zòn Ewop la itilize pwòp konektè pa yo, pwòp konektè kouran pa yo ke zòn Karayib la. Sa vle di ou ka fin achte yon laptop, ou vin a chajè w, ou pa jwenn kote pou konekte l. Sa yo ou sipoze pran an konsiderasyon lè ke ou deside pou achte yon laptop. Se te enfòmasyon ke nou te gen pou nou te pataje ansanm avèk ou konsènan de si ou vle achte yon laptop, kisa pou pran an konsiderasyon, se pwosesè laptop la, de memwa RAM laptop la, 3 disko laptop la. 4 karakteristik fizik laptop la, an konsideran le pò ki pou pèmèt ou konekte tout sa ke ou vle konekte nan laptop la. 4 karakteristik sa yo, apa de karakteristik pèsonèl yo, sa ou pa ka deside achte yon laptop san ke ou pa konnen. Si ke ou pa gen kapasite pou defini pwosesè laptop ou, pou defini memwa RAM laptop ou, pou defini disko di laptop ou, ebyen lè w pral achte yon laptop, chache yon moun ki konnen pou akonpanye w, ki pou pèmèt ou idantifye karakteristik sa yo. Lè sa a, w ap fè yon acha kote ki pral sèvi w nan fiti ou byen. M espere ke videyo sa a li sèvi w. Toutfwa ke l ap itil ou, li kapab itil yon lòt tou. An se sans, pa neglije pataje li avèk yon lòt zanmi, yon fason ke pou enfòmasyon sa kapab rive jwenn li. Mèsi anpil, n ap rankontre nan yon lòt videyo avan lontan. Pote nou byen. Bye bye.